Lapawòl gen. Si m pa twonpe m, e li menm kanmenm. Fò m ta tou rive sou li la. Èske m bèl pou m rive kote l la la? Yo fè m te met talon sa, m ale m wè. Bonswa. Salut. Sa p ap deranje si m fè ti kanpe kote la? Non, sa p ap deranje non. Apre sa, anfòm? Anfòm, e ou menm? Byen wi. Sa fè lontan la m pa t wè w. Gen menm ke w pa t ap swiv sa, men m wè w pa yon move timoun. Nou ka zanmi? Serye? Wi. Oh, mèsi. Zanmi, pou le moman, m poko ka fin jwenn ak zanmi. Paske ou konnen m fèk vin ret nan zòn nan. Men m pa yon move timoun, sa pa anyen. Non, m pa di w pa move timoun. Malgre w konnen m fèk vin ret nan zòn nan, m poko ka kouri antre sou ou konsa. Men m pa wè sa s on pwoblèm. Wi. An pasan ou fre wi, kote w pral la? Oh, mèsi. Non, fèt m ap rive anba la. M te gon moun ki t ap vin chèche m, m wè l pa janm vini, genlè m pral pran taksi anlè a la, m vrèman prese. Bon, ou ka ban m nimewo telefòn ou? Bon, pa gen pwoblèm. Ban m, ban m, ban m, ban m, ban m. Mèsi. Si m rele w, m ap jwenn ou? Wi, w ap jwenn mwen. Dakò. Ok. Men m ap deplase, m ap kite w la. Pa gen pwoblèm non, m ap rele w. Ok, pa gen pwoblèm. Gad kòman m bon sou misye la. M al bay manman m nouvèl sa. Gade, gade gwosè misye mesye. Gade, gade, gade. Ebyen, an nou tou rantre non, pou n al pale. Ebyen, ou mèt vin chita la, kite m pran valiz la pou m mete l bò ou. Ok, mèsi. Gade gwosè misye mesye. M pa gwo. Wi, m tèlman te kontan wè w la menm. Mwen tou, m kontan m te anvi wè w tou. Ok, ok. M kontan pou sa. Tonton, m wè tout bagay yo chanje tonton. Lè m te vin la, la pa t konsa non. Sanble bagay yo pi bon la ui. Ki bò sa? Epi nou tèlman ap mal pase la, on vye peyi konsa menn ah, menm manje non, nou prèske pa menm ka jwenn. Bon, di m non, e moun yo, manman w, kòman moun sa yo ye lòtbò a? Moun yo pa pi mal non. Ebyen ok. Y ap pase mizè. Kòman mizè a? Ah, lavi andeyò pa bon. Ok, ok. Ey, pou m vin di w la, ou vini nan yon move moman, epi m te ka di nan moman ou vini an tou, li enpòtan kanmenm paske m te ka eksplike w kisa papa w ap maniganse nan moman sa yo la. Ou wè, nan moman sa yo la, m pa santi m byen menm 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 nan lespri m. Sa w gen la? Ou kwè depi lòt jou m wè papa w annik sèlman vin jwenn mwen, m pa konn si se kèk zanmi ki t ap jwe nan lespri l, li di konsa o li gen yon liv ki t ap ba l lajan. Yon liv k ap ba l lajan? Enben l t ap bon mwen, kounye a l t ap soti, l t ap retire m nan bagay m ye a la. Kòman sa? E mwen menm ki ta viv konsa, èske m pa alèz mwen menm? Sanble se pou papa w pou pran. Men mwen m pa t alèz, m vin lavil la la mwen menm, m ka pi alèz kounye a si misye ap gen lajan mwen menm, m ap gen bagay nan men m tou mwen menm. Antouka, m pa t janm panse si ou te ka, m pa t janm panse si ou te ka ap pran pou misye menm menm non. An sa vle di, menm si se papa w, pou li pral bay vi l nan dyab pou lajan, ou dakò avèk li, pa vre? E pa dakò m dakò avè l non, e li k ap fè l. Men, si l ap gen lajan, m ap gen lajan tou. Ebyen oke. Ebyen, m pral fè yon bagay anndan chanm nan la, m panse n ap pale talè. Oke. Ya. Si papa m ap gen lajan mwen, m pase. Jan m wè kay sa ye a la, m pral byen pase. Yafè! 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 Ou wè travay la pa mache. M gentan wè e pou sa w retounen la wi. Ebyen se Lensky k ap bay pwoblèm wi, k ap priye nan kay la anpil. E misye fè travay lan pa ka mache wi. E fò chèche bon antant a misye wi, se pa sa travay lan p ap mache non Yafè. Ou wè la, on lòt bagay m pral fè nou. Desann atè a la kounya fèmen je nou, epi m ap pase a laksyon mwen menm. M ale, m ale, m ale! Yafè! Travay la fèt, Yafè! M wè sa wi, Lensky m nan mouton. Ebyen oke. Si papa m pral gen lajan la, l ap bon mwen anpil. Oh, pitit gason m. Papa. Kilè w te vin la? Jodi a m vini, papa. Oh. Ou fèk vin gason m? Wi. M chita non, papa. Papa, jan m wè a la, m ap ret nan kay sa mwen. Enben, n ap ret ansanm? Wi. Ki lòt bò w la? Ah, ou konnen papa, bagay andeyò yo pa bon wi. M vin isit la, m vini, m pa konn si rete m ap vin rete. Epi m pa pral lòt bò ankò non mwen. Ou t ap vini, ou pa t janm di m kote pou w ta rete tou non pitit mwen. Ah, ou konnen m pa gen telefòn, m pa gen anyen m pale avè w. Moun yo, kijan moun yo ye, grann ou, manman w? Yo pa pi mal non. Y ap bouje. Ah, ou konnen andeyò pa bon. Tout ti jèn nèt lage kò yo Sendomeng. Mwen, m vin isit la menm, lòt bò a pa bon. Men nou menm tou, anyen pa bon pou nou isit tou non. Tout ti jèn tou, e Sendomeng yo lage kò yo. Lè fini papa, m tande gon bagay k ap pale la, yo di kòman ou pral gen lajan. Enben, desann koulye a, pitit mwen. A rive m te gen yon zanmi m ki rele Manolo. Ki rele Manolo, li te gen yon papa l mouri. A rive, papa l mouri, li te kite yon liv nan men l. M pa t gen anyen pou m te fè ak ti frè m. M nan kay la, m kòmanse al jwenn zanmi m nan pou m chache jwenn yon bagay pou m ka rive jwenn lajan. Enben, sa ta bon mwen tou, papa. Enben, ti frè m pa pran chemen m pran an. M oblije, e pitit gason m, m oblije pran chemen an m pran. M asepte l avè w. Enben, oke, papa. Ou prale? Enben, n ap fè yon soti. Ou Ashley? Kòman ou ye? Anfòm. Chita. Yes. Apre sa, kòman ou ye? Anfòm. Ah, ou konnen m anfòm. Apre sa, m pa t wè w lekòl la non, sa k pase? M te gen fyèv, e sa k fè m pa t Fyèv? Ale? Wi. M t al lekòl la yè. Apre sa, w ap pran devwa w nan men m? Yo bay devwa pou madi, mèkredi. Tèt chaje, men w ap voye ban mwen? Ok. Apre sa, sa k regle menm? M la wi, m poze m. Ah, ou poze? E sa l ye? Apre sa, yè a, zanmi m nan t ap mande m pou ou. Kiyès la ye? Zanmi Katricia. Ah, ok. M wè kiyès. Ah, ok, ou wè kiyès, ok. Apre sa, kòman manman w ye? Li pa pi mal non. Di l konsa m ap vin wè l nan semèn nan. Ebyen, ok. Ou konnen manman m pa gen moun avè l la, e mwen sèl. Ou bay manti. Bay manti w ap bay. Non, m p ap fè sa. M ap vini. M mèt di sa. Ok. Ebyen, m p ap twò rete non, ti vizit doktè m te vin pran la. Piske m ap pase vizit a, m te antre m wè la, m famasi. Oh, ok. Ah, ou pa t vin wè m vre? Non, e pase m ap pase. Menm 3 minit ou pa fè la avè m? Oh, dat m la. Ah, men ok, ou pa bezwen fatige w non. Ban m ba w ti kòb la pou w te ka al achte pou fime a non. Apre sa, gen mèt kenbe sa pou achte pou fime a. M pa kwè y ap pran nan famasi a non. Yo pa pran kòb ameriken an? M pa kwè sa. Ah, men ou pa bezwen fatige w. Ok. Mèsi. Ebyen, w ap pran sa? Non, ou mèt kenbe l, pa gen pwoblèm. Apre sa, m te gen yon bagay pou m di w. Di m. Vava. Vava, tifi anlè a? Tifi anlè a. Li vin koze avè m. Sa w di? M pa reponn li non. Tifi sa a, m pa renmen l non mwen. Li nan twòp ti gason. Se vre? Wi. Oh, Bondye fè m pa t reponn li. Tèt chaje. Manman w konn sa? Manman m, m pa kwè non. Ou pa di l sa? M pa di manman m sa non. Men kòm ou di ou pa t bay papa a bon repons, mwen menm tou m pa t eseye ba l yon bon repons. Oh, e vre, mèsi. Mèsi anpil. Paske tifi sa twò bagay. Tèt chaje. Apre sa, ban m mete w deyò non. Sa k pase? Ou wè depite a bon sou nou? Misye bon sou nou, papa. Ou wè, pase mwen, sa k fè m konnen misye bon sou nou? Nèg la pa ka pral siyen chèk ba ou, li pa gen nimewo, li annik pran non w. Afè ki bon. Fò n kwaze avè l. M konn wè misye ap pase tout sou machin anba. N ap kwaze avè l. Menm si misye pa ta vle kanpe, m ap kraze yon vit. N ap kraze yon vit pou kòb non, monchè. Li pa ka bon sou nou konsa. Sa misye gen li menm? Nou t ap fin mennen m kote. Sa misye gen? Gen pa sa w pase menn. Ale non menn. Se rakle t ap pase. Pale avè m non mesye. Mesye, ou konnen m rekonèt nou, pa vre? Oh, kòman w rekonèt nou? M aprann de nou e nou sonje m konnen nou. Kòman w fè konnen? Lè m te nan djèl lan, m sonje m te wè nou, mesye. Ou te wè nou? Nou menm wi. M pral pale avè nou. A misye Justin nan wi. E li Justin nan? Wi, misye. Mesye, m rekonèt nou kòm de pi gwo soumoun nan zòn nan. Gad kòman ti chen frekan mesye. Depi chen an pa rekonèt ou fòl jape w. M konnen nou nan tout vèy e chen priyè nou ye. Sa m konnen nou nan nouvèl nou. Fout misye yon zèklò epi. Gade.